M rive nan otèl avèk yon fi, lè m rive anndan otèl la, fi a gen yon fo kotèks sou li. Kisa k pase? Se yon fi ke m pral sòti avè l pou la premyè fwa e se yon fi tou m pral apèn konnen pou premye fwa tou. Ilèvrè ke m pa t di l ke si nou pral nan otèl. Donk, mwen te envite l sòti, nou ale nan restoran, nou manje, nou enjoy, nou sòti, bagay sa yo, nou te menm pase nan makèt, nou fè makèt. Donk, m pa bezwen di konbyen kòb depans yo te vini. Se konsa, epi m di l, men nan restoran nou ye an, li genyen, li tou gen otèl ladan l. Epi m di, cheri, m peye yon chanm otèl, donk, nou pral moute anlè a, pou nou enjoy nou. Donk, pandan m di l nou peye chanm otèl la, m wè l ban m yon karaktè, m wè l ban m yon min ki pa t la deja. M di, piga manmzèl blo m. Aprè tout depans mwen fè la, e anplis de sa tou, e mwen peye otèl lan. Lè m rive nan otèl lan, vrèman vre, li pa di m anyen. Lè m rive nan otèl la, manmzèl fè m konnen ke li gen règ li. Kounye a, m mande l èske se vre, èske l serye? M di, m pa swete w ban m manti. Kounye a, pandan m di l m pa swete li ban m manti an, epi l di non, m pa ka ba w manti, epi l di m konsa, si m vle, l ap fè m wè. O o! Pandan l di m konsa, si m vle l ap fè m wè a, epi m wè l ap retire vrèman vre, li retire kilòt, tou sa, epi m di, o, ta sanble w gen règ ou vre. Epi l di m wi, epi li vini pou l moute kilòt la. M di, retire kotèks la ban m wè. Li di w vle wè, m di wi. Epi kounye a, m ale, m ale, mwen fè l retire kotèks lan. Mwen gade kotèks lan, m gade sa ki pase sou kotèks lan, paske gon jan, gon jan, si ke se peryòd moun nan l genyen vre, gon jan bagay la ap ye nan kotèks lan. Epi kounye a la, m di, èske m ka wè bouboun ou? Li di non, men poukisa? M di, a, jis ban m wè, paske m vle jistifye, èske vrèman vre se peryòd ou genyen, èske se règ ou genyen vre, se sa k fè m di w konsa, èske m ka wè bouboun ou? Kounye a l di m, men non, si m gen règ mwen, m pa ka pral nan ba w wè bouboun mwen, ki rapò? M di, cheri, fè m konfyans. Jis mwen vle, mwen kwè nan ou deja. Mwen jis vle jistifye, èske se pa manti w ap ban mwen? Kounye a l di, ok, kisa w pral gade nan bouboun mwen? M di, jis mwen vle wè. Lè m rive nan bouboun li, m ouvè pye l, m ouvè bouch bouboun nan, epi lè m gade, m wè manmzèl trè clean, trè pwòp, anyen menm p ap degoute. M di, e kwè w di m konsa w gen règ ou? Donk, li poup li chita sou kabann nan. Li di, men non, poukisa nou fenk rankontre, ou gentan vle fè bagay ansanm avè m, men kounye a ou envite m nan otèl, san w pa menm di m sa. M di, ok, kòman w te fè konnen mwen menm ansanm avè w nou pral nan otèl epi pou te prepare trik sa? Li di, men non, m konnen anpil gason, depi ke yo mande w sòti, tou sa yo toujou pral nan otèl san avètisman. M di, men non, ou te gen dwa chwazi di m non. Ou te gen dwa vin la a, ou di m non, ou pa pral nan otèl tou sa, ou p ap fè bagay, men ou pa t oblije itilize trik sa a jis pou pase sou mwen. Ki rapò sa genyen? M di, ok, lè w pran yon bagay konsa, m pa konnen kisa l ye, si se pat tomat oubyen tabasko l ye, oubyen sòs tomat, donk ou mete l nan bagay ou epi w mete l devan w. Donk, e si kounye a la l ba w yon maladi, ki rapò l ye? Li di, men non, se jis paske m pa t vle al fè bagay avèk yon enkoni, yon moun mwen poko rekonèt, yon moun m pral fè rankont avè l pou la premyè fwa. M di, ok. Mwen menm ansanm avè w, nou renmen deja. Ou gentan reponn mwen renmen, nou sòti, tout bagay sa yo. Donk, kisa ki ap pwoblèm si m jis wè ki dousè madanm mwen genyen? Li di, wi, men nou fenk renmen bagay sa yo. M di, ok, nou fenk renmen, men m prè pou m depanse pou ou, pou m ba w tout sa, tout sa m te ka genyen. M prè pou tout, m pa nan afè ke nou fenk renmen, m p ap depanse pou ou ditou. Donk, li di m, ok, pa gen pwoblèm, tou sa, bagay sa yo. M di, men non, li gentan twò ta, m p ap ka fè bagay avè w ankò. Sa pa gade m ke m pèdi kòb otèl lan, men nou p ap ka fè bagay. Epi l di, oh, men poukisa bagay sa yo? M di, li di m, donk, m prè, m prè, m vle fè sa, m vle. M di non, li gentan twò ta. Paske m pa pral fòse w fè yon bagay ke ou menm ou pa gen volonte pou li. Donk, si ke ou te gen volonte pou li, donk, m pa kwè w t ap vin la a, ou mete yon bagay, ou itilize yon fo kotèks jis pou pase sou mwen. Donk, si w fè l, se paske w pa gen dezi e w p ap gen dezi pou mwen. Li di m, sa vle di m mèt mete rad sou mwen, m mèt mete kilòt lan sou mwen, donk ou p ap fè bagay ansanm avè m. M di non, m p ap fè bagay avè w. Vrèman vre, li mete kilòt lan sou li, li mete rad sou li, li abiye l byen pwòp, epi m mete lajan nan bous li, epi n ap sòti. Mwen te devan, se mwen menm ki devan pandan n ap sòti an, epi li kenbe m nan do mayo a, li di m, cheri poukisa w prale? Epa w prale, epa w prale vre tou sa? M di yes, m prale. Epi li rale m, li vin sou kabann.